Èske sa poko janm rive w zanmi? Mwen menm ki t ap ekri a B, lanmou ap simaye, lanmou ap tonbe. Rapid vit m fin gen dòmi, m ekri l bòn nwi cheri. Toudenkou m chache yon bèl ti sticker ki nan gou l mwen voye ale, epi m al dòmi. Humm, mwen gon ide ki moute nan tèt mwen. Mwen pran telefòn mwen, gon bagay ke m poko fè. Kisa l dwe ye la? Kisa m poko fè la? Oh, rapid vit m al tonbe sou Eugène Bal. Mezanmi kot bagay sa soti? Mezanmi sa m dwe fè? Gen yon ti vwa k ap di m. Bat li. Non, pa fè sa. Bat li tou. Non, pa bat li. Se konsa vwa yo ye nan tèt mwen. Mezanmi, m vin twouve m dan lanbara di chwa. M pa konn kisa pou m fè. Si se te ou menm sa w t ap fè? Rapid vit m ap panse sa m dwe fè. Mwen voye je m. M te gen yon chanpou. Oh! Mwen depoze l la. Mwen repran telefòn mwen. Mwen di, waw, sa k ap pase m konsa? Rapid vit m te gentan pa t gen dòmi, m ap reflechi, tout dòmi gentan ale, m santi fò m fè l pou m dòmi, m repran telefòn nan ankò, m al tape. O o, sou kisa m pral tonbe la X X, petèt m ap chache chif women, sa se si. O o, sa m wè la? Ayayay, e pa chif women.